Wè jan manzè seryez la kounya l pa banm moto la. Sa sot anwo, sa sot anba. Sa mwen, se dezyèm anba pye li la. M ap fè yon ti tan ap tann li la. Sa gen bon van, wi. Sa k ta di sa, cheri? Sa k ta di ki sa, bebe? Sa k ta di sa? Pou wè jounen jodi a mwen avè w ta konsa. Petèt se Bondye k renmen koup la. Jan m pa t vle wè w. Se vre sa. Anfen, jan m pa t vle wè w, w ap poukisa timid la? W ap timid pou w di w al vin jwenn ou la. Mwen pa menm si mwen vin jwenn mwen la. E vre, m te tire w sou mwen avèk moun si mwen vin jwenn ou la. Konnen w pa konnen. Ou pa pran risk, pa gen lanmou non. E vre, menm bon, m kòmanse pran risk lan deja, m kòmanse pran. M konn sa w ap pran mwen, baby. Ah, ale tande, ale. Ale, manman m ap vin la talè, manman m pa twò lontan vin. Paske manman m sòti yon bon moman, m sòti ak manman m, ok. Mwen kilè m nan manman ankò cheri? M pa konnen, n ap pale, n ap pale boo, pou mwen pale. Ou si ke w vle m ale? Ale m sou. Cheri, mete m deyò lakay. Oh! Pa vre, m pa mete w deyò. Ale mon chéri, silvouplè. Paske mwen fè m ale. Se pa sa nan kite mwen mwen kraze w ankò. Ale mon chéri, silvouplè. Mwen mete m deyò. Pa bay moun kwaze avè nou. M pa kwaze nou devni nan. Ale mon bon, ale. Mezanmi sa genlè nan kay mwen. Pa konn kijan pou mwen ta di. M pa konn sa m ta fè si mwen pèdi. Si mwen menm avè w cheri. Ah! Ah! Oh, ou vrèman bèl, wi. Vrèman? Mèsi. Waw! Franchman, j'ai envie de trouver des mots paske ou gon lòt ke dabitid mwen renmen. Wè, donk, m panse ke ou poto mwen la. Dezole, dezole pou reta la, paske mwen t ale nan kou biblik legliz la, epi pastè a pran du tan, epi fè m reta. Ah, ok, ou t al nan etid biblik? Ah, m t al nan etid biblik. Ebyen, se pa ou ki an reta non, mwen ki vini an avans. Ou te di ou gon kado pou mwen, pa vre? Twò bonè, Kevin. Non, non, maten sa. Se pa fòt mwen non, je suis impatient de voir mon cadeau. Ah bon? Alors, sincèrement, j'aurais aimé que ce soit toi le cadeau, parce que se sa m ta swete. Bon, se gen posiblite ou kenbe m? Ah, mwen t ap dekwoche syèl la pou m fè fon sèl avèk latè, jis pou m gen yon, pou m ta gen yon ti zye konsa, yon ti nen, yon ti bouch konsa. Si m byen konprann, se sa yo ke ou renmen nan mwen oubyen se Non, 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 non. M ta renmen gen ou menm. Men ki gason k ap ka kanpe fas a ou menm lè w ap gade l konsa, han? Se rezistans m met deyò wi, paske m ta sipoze tonbe lontan. Serye? Gade w gade m cheri. Cheri pou mwen. Ou ka remake m ap tann. Ou menm pa pwofesyonèl. Ekoute mwen. Wi. M pa vle pèdi tan. Se sa k fè m di sa m panse. Laura? Ou gentan vini, manmi? Wi, m vini, wi. Ban m di w, vakabon sa m wè k sot la, e lakay mwen l soti. Ki vakabon sa? Pa gen moun ki sot la, non, manmi. Nèg cheve trese w la mwen, e pa lakay mwen l soti? Non, manmi, pa gen moun ki soti la, non. Ou si ou sa w di an? Non, wè se kouche m kouche m ap fè ti dòmi. E vre? Ebyen ban m di w ma chérie. Ou wè bagay yo? Tout bagay yo fin regle, papa w te di m tann ane lekòl la fini pou l voye chèche w. M pap ka tann ane lekòl la fini paske m wè w soti pou fè tansyon tiye m, m ap voye w al jwenn papa w tande. Ah manmi, sa w di konsa? Men lekòl la, sa vle di pou m kite. Non, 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 non cheri, gade, malè tou. Al jwenn papa w tande. Non cheri, pa gen, ou wè sa, pa gen sansiblite ladan l. Tande. Se pou espre. Wè. M santi m rete la avè w jiskaske Jezi vini. Ou toujou gen yon ti blag w ap bay. Arete di m. Kisa w vle m fè menm? Padon, e konsa. Kisa w vle m fè? Hein? Kisa w vle m fè? Paske nan zye w m wè w renmen m. Ou wè Lèlèn, Lèlèn pap mouri pou ou cheri. Siwo myèl ou a l ap rete dous dous, l ap rete nan bouch ou. Ou tande? Mwen menm li pap amè nan bouch mwen cheri. Bat bouda w al jwenn papa w. M pa nan fè kòlè pou timoun ankò. Ale, ou mèt ale al jwenn papa w. Ou monte nan tèt mwen kounya. Avè nèg tèt trensòl sanzave sa m wè a, vye pantalon sou tèt bounda l, epi vye bagay bone sa nan tèt li, jan w konnen m pa vle wè moun sa yo. Kisa w vle m fè menm? Poukisa w toujou ap eseye kache yon bagay ki egziste e ou menm ou pa gen ase fòs pou retni l? Ou lè w ap pale san w pa rann kont de sa ke w ap di. Mwen ki vin te vin nan nèg ap fè w kado sa. Ah. Sa gen la, ou toujou bezwen wè. Ah. Fò m wè, sa se yon chan desperans. Oh, Kevin, sa se yon bib, Kevin. Sa se yon bib. Èske ou di yon bib, yon chan desperans? Si m pa gen. Ou sa w di konn al legliz lan? M di w m konn al legliz, men m pa di w m gen bib. Ah, ok, pa gen chans sa. Ou renmen li? Wè, m pral li l chak jou, esperon ke m ap jwenn ase de mo pou m ka konvenk ou. Epi Jezi ap pale avè, Jezi ap pale avè m nan menm. Non, serye, il suffit ke ou ban m chans lan. M prè pou m fè tout sa k posib pou m ka jwenn. Toujou gen yon ti mo ou bezwen bay an aprè. Serye, m prè, m se pa blòf, m prè pou m fè sa w vle. Ou serye, Kevin? Wi, sa w vle. Sa w rann kont de sa w di an? Tu n'as qu'à me faire connaître ton désir et puis vite fait. Bon. Pou m ap gade atè a. Ou al ajenouye la, epi w ap chante konsa. Sot talè an rantre a, te gen yon ti chan ke t ap chante ki vrèman. Non, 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 ou serye? Wi. Franchman, lè w gade atè a, m panse di w pral di m bo atè a, wi, men la, franchman, sa, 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 sa. Ou serye, Kevin? Wè, men la, ou pa ka mande pou m met ajenou pou m Men talè a, te gen kran pou bo atè a pou mwen menm? Men lè w mande m yon bagay ki pi debòde, ok. Dakò, sa va, sa va. Sè m, sa k pase? M pa depi avan yè lè n te fin pale a m pa janm wè w ankò. Nou pa wè, ou konnen. Koze sekirite a, m pa vrèman soti, bagay sa yo. Epi tou lekòl la prèske pran tout tan m. M bliye di lakay sa. Depi lè m te fin pale avè w la, e lè m te di w m te wè nèg la, pa janm rele m nan jwe lekòl pou di m. Ou di m la? Non, tande. Hey! Ebyen se jwe l t ap jwe sa. Sa vle di l pa janm rele w pou l eskize w de sa k te pase a? Li pa janm di m anyen, sè m. Menm nimewo telefòn mwen m pa kwè li kenbe ankò. Se gwo koze? Hey! Antouka sè m, ou sonje bagay la m t ap pale ansanm avè w la? Wi, m sonje wi. N ap sòti wi. Nou pral Leyogàn. Paske m gen yon zanmi, m te pale sa ansanm avè l, li di m l ap mennen m lakay yon moun. Kilè ou konte fè sa la? Mwen menm. Nan wikenn nan, ou p ap gentan nan wikenn nan? Wi, tout lè ou bezwen, m toujou disponib. Wi, m konn sa, se pou sa. Antouka, madanm, pa bliye, nan wikenn nan, n ap soti. Pou, hey, jan m bezwen bagay sa, ou panse m ka bliye sa? Non, sa pa ka pase konsa, ditou pa. Ebyen ok sè m. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Fò w rele m tande. Ebyen ok, pale wi m ap fè. Kilè pou m prepare m tande. Ya. Ebyen ok. Kibò w ap fè? Anwo m ap fè anwo a. Ebyen m ap fè la menm. Ebyen n ap ale. Ebyen ok cheri. Dakò. Sanble pou tout bon w t ap pale. M seryez wi. Ke konnen m renmen w anpil. Ou di m sa deja. Lè mwen wè w, mwen santi mwen panike. Tout anndan mwen ajite. Lè mwen wè w, menm pye mwen m pa ka leve. Alevwa pou m ta pale. Gen lontan m ap wè ou se nan dòmi. Tu es la femme de ma vie. Ban m chans pou m pwoche w, pou m ka eksplike w sa m santi pou ou, lanmou m gen pou ou. Lontan m ap gade w, m konn anvi touche w, pou mwen wè si w reyèl tou. Pa di m bezwen lòt ankò. Non men. Se sèl fanm ki chame m, ki sedwi m e m ranje plim mwen. Lanmou m pou ou s on tèks pou m ekri l pou ou m deja ranje plim mwen. Yon sèl kou m vle gate avè w kòmsi youn te nan tak sann. Sa m wè la Kevin? Men Kevin ou sanwont. Avan m jwenn avèk yon fanm lakay ou a menm jwenn yon lòt moun la ankò. Kevin, silvouplè. Adri, Eh ti cheri pa ale, m gen 5 avè l. M jwenn li avèk yon fanm lakay li a. Adri! Epi w pouse m Kevin, sa k pase mwen menm nan m pa anyen pou ou? Ou soumoun. Sa k pase Kevin? Dènye fwa w fè m sa tande, ey dènye fwa w fè m sa. Arete m Kevin, pa fè m bagay konsa ankò tande oh oh. Anben mwen menm sa m fout ye pou ou la ou menm? Ou pa anyen mwen. M pa anyen pou ou ankò? Ou pa anyen mwen, ou pa anyen mwen. E konsa? Sa vle di ou panse ou ka leve men sou m jan w vle? An se konsa. Èske ou panse ou ka leve men sou m jan w vle? Ok Kevin, pa gen pwoblèm. M pa anyen pou ou. Jou va jou vyen. Ok, wè, depoze m atè. Ok. Oh. A pa yon manman bèt m te annafè. E jodi a ou te wè sa? Ok. E pou dat ou pran m Bliye si Kevin te egziste. Bliye si Kevin te egziste. M pa renmen w. M pa wè nan w ankò. Paske ou fè m bay tout bagay vag pou ou. Sa e bagay ki gade w. Ok Kevin. Wè pwochèn fwa, ou ta nèke pè vit, ou ta nèke pè pou leve men sou mwen, m ap frape w fò. Desann men w nan figi m. Ou tande sa m di w m ap frape w fò. Manti Kevin. Bliye si m te. Manti Kevin. Bliye si m te. Aprè tout sa ou fin fè m fè pou ou yo. Bliye si m te egziste. Men w sanwont. M ap kòmanse pa bloke. Je w chèch anpil. M ap kòmanse pa bloke. An pou dat ou pa janm rele m, ou pa bloke m toujou? M ap kòmanse pa bloke w. Ok? Bliye si m te egziste. Se pa serye ou pa ka vle w ap fè pil estera sa yo nan yon lari. Sa sa vle di menm? Men sa fanm sa ye pou ou? Kijan sa l ye pou mwen an? Kijan sa l ye pou mwen an? Demwazèl la e lekòl lan l te ye wi. Tout sa se Se yon senaryo, se yon senaryo k ap travay. Tande m cheri. Se yon senaryo k ap travay. Li pa t la kounye a m ap montre w li. M ap montre l li. Kounye a w vin w ap fè yon pakèt grimas, ou pa panse li t ap pi bon si w te di m Kevin cheri kisa w ap fè a demwazèl la? Kounye a m t ap eksplike w vin w fè yon pakèt istwa nan Sa m pral di la, bon m te jwenn avèk yon lòt lakay ou ak sèvyèt kounye a ou di m pou m te mande w kisa. Lòt a sèvyèt la ou te gen rezon pou sa. Men w panse si m t ap gen yon bagay yon zòn m konnen w ap pase toutan m t ap vin avèk yon lòt fi? Ou te konn si m t ap la? Zòn sa e pa toutan n ap fè l ansanm? Ok, ok, kenbe fò. E pwochèn fwa w wè m tou mache avèk yon pat vit, tande pou kale nan bouch mwen. Kòm mwen e pou makak ou pran. Dakò. Se sa w vle, l ap pi bon si m kite w. Mwen m poko vle kite w e m p ap kite w. Woy! Cheri, n ap met fen nan sa. Avan yo kwaze m avèk yon moun, sa m te aksepte kalòt lan paske w te gen rezon. Men la, m pa merite kalòt sa. Lè m pa gen rezon m toujou? Non. Mwen di w, se lekòl lan. Ajenou an, se lekòl la. Se lekòl la pou gradyasyon an, gon senaryo ke n ap travay ansanm. Li pa t la, m ap montre l ki feeling ki gen nan bagay la. Kounye a, nou enbesil anpil, ou pa ka nan yon lari kote toutan moun ap pase, kote toutan w ap pase, kounye a w panse m t ap vin fè yon bagay la. E kontinye m pran pou makak. Lè w pran sa, w ap pran, w a wè l, oke. Enben, w a voye gang sou do pye m. Hello, e Kevin, w a wè l. Ah, m fout pèdi, m fout pèdi Adri. M pèdi Adri, m pran mechan kalòt. Wè lè w annafè avèk vye fanm sa yo. Yon fanm fin reyisi ladann mesye, m pa gen chans non. Kèt, kisa m pral di l la? Kisa m pral di l? Kèt, verite Bondye.